Hello fan mwen yo, kòman nou ye? Kòman nou ye? Sa k regle, sa k regle, sa k regle. Mwen espere tout moun anfòm gras a Dye. Mwen pase nan kay la ankò pou yon lòt nouvo videyo, ok? E videyo jodi an se kisa li ye? Nou remake anndan legliz jounen jodi e prèske pa mache tèlman dwat, sa fè nou di, sa fè m di sa, e pa sa fè nou di sa non. E ke nou wè tankou pa egzanp, yon sèvant, sèvitè de Dye, e k ap marye, sa vle di, y ap marye anndan legliz, pa vre? Wi, n ap marye, se vre. E moun nou chwazi pou marenn maryaj la, èske se pa pou yon, pou nou ka jwenn yon kado, oubyen tou paske l gen machin, paske l gen lajan, paske l gen mwayen ekonomik? Men pandan ke nou pran yon moun paske l gen mwayen ekonomik, li gen kapasite, sa vle di pou l ede nou, sa vle di gen kèk fason, gen kèk bagay li ka ede nou ladan l, nou jis pran l pou marenn oubyen pou parenn maryaj. Men met sa nan tèt nou. Moun nou chwazi pou marenn maryaj la, èske li menm, malgre li menm se yon madanm, yon madam marye oubyen yon mesye marye, èske yo viv byen antre yo? Met sa nan tèt nou byen. Paske lè w pran yon moun pou parenn maryaj, marenn maryaj. E yo souvan di, lè w pran yo, sèke tankou si w gon ti pwoblèm antre mari, antre ou menm avèk mari w, ou ka rele yo, si w planifye avèk mari w, mari w, nou pa ka antann, premye devwa a fè, sa vle di ke nou envite moun sa yo fè yon ti reyinyon avèk madanm mesye. Men pandan nou ap envite yo pou yo vin fè ti pale avèk nou, vin fè ti dyalòg avèk nou pou fwaye nou ka byen mache. Men yo menm èske fwaye yo ap byen mache? Non. Paske nou te chwazi moun sa pou yon enterè. Ok? Ti malere pye blanch nou wè k ap mache legliz, m konseye nou pito se yo nou te pran kòm marenn, kòm parenn maryaj. Wè ti malere pye blanch sa yo gen bagay yo p ap fè. Yo deja malere, gen bagay yo p ap fè, yo respekte vizaj yo, respekte karaktè yo. Konprann? Men moun nou wè n ap pran pou enterè, pou fè parenn, marenn maryaj nou an, n ap tonbe nan tou pi devan. Paske lè l fin, lè yo vin fè reyinyon ansanm avèk nou, yo fè ti reyinyon an byen, se vre reyinyon an bon pou nou, nou santi reyinyon an pote fri pou nou. Men pa bliye, se lòm nou ye. Ok? Se lòm nou ye. Pandan nou menm nou di konsa ke parenn maryaj la p ap mete koze a nan lari, marenn maryaj la p ap mete koze a nan lari, pa janm met sa nan tèt nou. Paske nou tout se lòm, nou tout nou fè erè kadè an kadè, segond pa segond, è pa è. Sa vle di nou fè erè anpil, anpil, anpil erè. Sa vle di mwen menm mwen gen yon zanmi m rakonte l yon bagay. Pa vre? Marenn maryaj la tou se konsa li gen yon zanmi l la pral esplike men sa k ap pase anndan fwaye yo. Parenn maryaj la gen yon lòt frè yon sèvitè, li pral rakonte l, li pral di l, ou pa konnen? Moun sa yo fèk marye la yo gentan ap nan kont yo gentan ap divize wi. Yo gentan pa ka viv byen non. M sezi m egrèt sa pou yo. Kounye a pandan parenn nan li menm li fin rakonte zanmi an sa, li fin rakonte frè a sa, frè a li menm li gen yon lòt moun ankò li pral rakonte l wi. Konsa konsa koze a mache. Koze a pran lari nèt pou li. Sa vle di kounye a koze a sou mache. Konprann? Mete sa nan tèt nou. Si nou pran yon marenn, yon parenn, pa pran l pou enterè, e si nou santi ke fwaye moun sa pa ka mache byen, fwaye moun sa pa dwat, nou pa bezwen chwazi l pou marenn, nou pa bezwen chwazi l pou parenn, se erè n ap fè. Erè n ap fè. Kòm nou pa ka fè maryaj la san marenn, san parenn, nou chwazi fè l. Nou chwazi nou pran yon moun pou marenn parenn. Men, m envite nou, moun nou wè ki pi mal la, ki pi malere, ki pi meprize anndan legliz la, pito nou te pran l kòm marenn, kòm parenn. Pito nou te pran l lè sa a, nou t ap fè valè tèt nou. Paske yon moun ki gentan konnen fwaye entèl p ap mache byen, nou pran l kòm marenn, pral gon ti wounou wounou wounou, menm anndan legliz la, e pa deyò non. Menm anndan legliz la, entèl, entèl yo pran pou marenn, entèl yo pran pou parenn. Chè nou menm, Ayisyen, nou menm lòm, se konsa y apral pale. Ou menm kote w chita a, ou chita sou chè a, devan chè a, ou menm ou santi w fyè, ou santi w, ou santi w nòmal paske w chwazi yon moun ki gen kapasite, sa vle di ki gen yon mwayen ekonomik pou marenn, pou parenn, sa vle di pou yo ka mennen nou devan machin yo, sa vle di nou pa bezwen al lwe machin. Se pi gwo kòve nou fè. Pito nou te pran ti malere a, menm si ti malere a pa ka lwe yon machin pou nou pou l ta mennen nou lakay nou. Men wè ti malere sa, li l ap pote pi bon konsèy pou nou ke yon moun ki gen kapasite, ki gen mwayen ekonomik. Ti po malere a li menm, li pa gen lajan pou l ban nou byen se vre. Li p ap ka ede nou nan fason ke nou vle la. Men gon fason Kris ap fè l ede nou, fason sa pi bon, l ap pi enpòtan pou nou nan lavi nou. Gen kèk ti ide l ap ban nou, l ap vrèman bon. Gen kèk ti pawòl l ap di nou pou men ki jan pou nou mache nan fwaye a, l ap vrèman bon pou nou, l ap ede nou avanse pi devan. Paske li menm, malgre li menm li s on malere, men l ap viv avèk ti po malere l la byen. Konprann? L ap viv avèk mari l byen, mari l ap viv avè l byen. Yo de pa gen lajan, yo ap viv alèz. Yo santi yo fyè, konprann? Yo santi y ap viv. Men moun ou wè w pran ki gen zuzu, k ap mache sou talon tout jounen, konprann? Ki toujou ap nan makiye, se li nou pran pou marenn, se li n ap pran pou marenn. Nou fè erè, pi gwo erè nou te ka fè zanmi. Pi gwo erè nou te ka fè. E anpil fwa tou, nou toujou ap di konsa levanjil pa mache dwat, levanjil, e pa levanjil ki pa mache dwat, se nou menm kretyen ki pa mache dwat. Paske levanjil la se pawòl la. Se nou menm ki pa pratike pawòl la byen, ki vin rann ke nou pa mache dwat, nou pa alèz, nou yon moun te vin legliz la jodi a la, moun nan te ka rete legliz la pou letan pou letènite. Sa vle di li te ka, li potko asepte Kris, men pa rapò fason ke l ap mache, sa vin fè l, sa vin rann li kouri pran Kris mete l nan lavi l paske l wè nou ap mache byen, n ap mache, n ap mache dwat. Ou konprann? Nou nan wout ki dwat. Men vi ke jounen jodi a, nou pran tanp la, se tankou se tanp pa nou, e pa tanp Kris li ye, nou fè sa nou vle. Sa k pito nan levanjil? Moun nan al legliz, nou gentan wè soulye nan pye l la pa bon, rad ki sou li a pa bon, konprann? Nou gentan wè gon bagay ki pa bon nan li menm. Nou gentan wè l lèd, nou gentan wè tout kalite defo ke moun sa genyen. Nou gentan ap gade l anba pou moute. Ou menm ou chita nan pwent, ou chita nan ban jis devan. Ou tande yon moun ap vini pa dèyè a, ou vire tèt ou pou w gade moun nan. Sa w pèdi? Hein? Ou chita nan ban devan, sa w pèdi dèyè? Sa w pèdi nan moun k ap vini nan pòt dèyè? I lè i tan pou nou sispann bagay konsa. Nou chita nan ban devan. Chita nan ban devan. Lè nou chita nan ban devan, nou pa gen pou n ap vire tèt nou, kwochi tèt nou, bay kou nou ta kase pou nou gade lòt la k ap vini pou nou ka pale l mal. Lè nou rive lakay nou, malgre lòt la pa t al legliz la, yon bagay pase, nou gentan rakonte, nou rakonte, nou di men sa, men sa, men sa, men sa. Non, sa pa bon. Sa pa yon, sa pa bon pou yon moun k ap sèvi Bondye. Li pa bon pou yon sèvant, sèvitè de Dye. Ok? Sa k pase anndan legliz, li pase anndan legliz. E gen bagay tou ki pase anndan legliz, li pa sipoze pale an piblik. Li sipoze pale nan komite legliz. Gen yon bagay yon frè, yon sè fè, pa lage piblik, pa lage l pami tout moun gwo jou dimanch nou lage l non. Nou pa konn konbyen vizitè ke nou genyen legliz la. Lè yon moun vizite nou, li wè jan nou konpòte a, li oblije pa tounen ankò, li oblije al chèche yon lòt legliz pou l mache. Men l pa ta sipoze konsa, men li oblije konsa paske nou menm lòm, nou tèlman frajil. Nou tèlman frajil, menm nou menm nou pè tèt nou paske nou frajil anpil. Nou aji fason ke nou pa t dwe aji. Nou konpòte fason ke nou pa t dwe konpòte. Imajine w konnen sèvant lan pa alèz ansanm avèk mari yo dozado. Jou dimanch lan se li w mete pou dirije. Legliz pa fèt pa moun pa. Jounen jodi a w wè legliz fèt pa moun pa. Moun nan konnen moun nan pa mache dwat. Wi nou pa dwe jije, nou pa dwe kondane, nou pa dwe jije. Men si ou menm ou konnen moun sa a, anvè mari l avèk mari l, ak woun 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 detanzantan ou pa ka antann yo, moun sa pa kab dirije legliz. Moun sa pa ka preche. Moun sa pa ka bay anons. Fòk nou sispann, fòk nou ouvri je nou pou nou wè sa k ap pase anndan legliz. Anndan legliz sipoze, nou sipoze mache byen. Nou sipoze mache dwat, jan Bondye vle pou nou mache a, jan Bondye vle pou nou ye a. Nou toujou ap imajine yon moun k al legliz ki met yon ti grenn zanno nan zòrèy li, nou gentan santi sa ban nou pwoblèm. Li met yon alonj nan tèt li, nou santi li ban nou pwoblèm. Li met yon grèf nan tèt li, nou santi li ban nou pwoblèm. Moun ou wè ki natirèl la. Ou ka wè moun nan natirèl, lòt la k pa natirèl la, anndan kè l pi pwòp ke sa ki natirèl la. Paske nou menm nou kalifye moun nan de nan kò, nou kalifye moun nan de po. Konprann? Nou kalifye moun nan, sa vle di fason nou wè l la, men Kris li menm li pa kalifye nou konsa. Kris li menm li gade anndan kè w, èske anndan kè w pwòp pou sèvi l? Kòm pawòl la di, se pa tout moun k ap preche legliz, se pa tout moun k ap dirije legliz, se pa tout pastè, e pa tout dyak k ap rantre nan wayòm syèl la, men se moun ki fè volonte Papa a, se li ki va rantre nan wayòm syèl la. Paske wayòm syèl la pa gen moun pa. Nou menm nan tanp Senyè a, nou fè l pa moun pa. Men, lakay Senyè a pa gen moun pa ladan l. Li pa gen moun pa ladan l. Li gade èske ou te travay byen. Èske tout sa w t ap fè a se avèk tout kè w ou t ap fè l? Èske w t ap mache dwat jan l vle a? Èske w respekte tout 10 kòmandman? Se sa Kris bezwen lakay nou. Men nou menm nou ka nou gade moun nan de vizaj, nou wè vizaj li lèd, nou wè l mete yon grèf, nou wè l mete yon alonj, nou wè l mete yon zanno, konprann? Nou wè l mete fa. Si moun nan mete fa, li met zanno nan zòrèy li oubyen li met yon ti chèn, tankou mwen m met yon ti chèn. M senp. Men pa panse dèske m senp konsa pou w ap jije a, moun sa senp, lè l ap bay levanjil la, pito m tande l ke yon moun ki mete grèf, ki mete alonj. Pa janm met sa nan tèt nou. Pa janm fè sa, se pi gwo erè nou te ka fè. Paske pou wè moun nan natirèl vrèman, tout kò l natirèl, li pa met alonj, li pa vizaj li, jan Bondye te voye l la, e konsa l rete. Men Kris li menm li gade de kè. Èske kè nou pwòp? Èske kè nou pa sal? Konprann? Èske kè nou ini anvè frè avèk sè nou? N ap preche legliz, n ap dirije nou gon frè nou pa byen avè l. Nou gen frè menm manman menm papa avè nou, nou pa byen avè l. Nou gen sè menm manman menm papa avè nou, nou pa byen avè l. Kote inyon an? Inyon an, kote inyon an avè ou menm? W ap preche, tout jounen ou mikwo nan men w ap preche. Wi, ou ka preche moun yo, moun yo k ap tande prèch la, ou beni. Yo ka beni. Men anvè ou menm, fò w gade, fò w met, fò w gen konsyans pou di non. M gon moun m pa alèz avè l, fòk m chèche alèz avè l. Fòk m chèche salye l. Konprann? Se konsa, lè konsa, lè yon moun al legliz, li wè nou ap viv alèz, n ap viv byen. Moun sa, li potko asepte Kris, men n ap fè l gwo anvi asepte Kris. Lè sa tou, n ap rale plis moun vin jwenn Kris. Men lè nou dozado, mèzamou, lè nou dozado, se diskisyon, se divizyon nan legliz. Moun nan al legliz jodi a la, li tande yon pawòl de li menm bon, li oblije pa al legliz sa ankò. Si moun nan pa t al legliz la ankò, sa omwen, li si l chwazi al nan lòt legliz, sa pa yon pwoblèm. Moun nan ka chwazi l al nan lòt legliz. Men m pa konseye w, ou menm sa rive, pou w arive chite pou sa, pou w pa janm al legliz. Toujou al legliz. Paske se pa pou moun w ale, se pou Kris w ale. Ou konn sa w al chèche, ou konn sa w bezwen, ou konn sa w bezwen ye, ou konn sa w anvi ye, ou konn sa w vle ye. Ok? Ou konn sa ke w ap chèche. Sa ke w ap chèche a, e pa nou menm lòm k ap bay li, se Kris k ap bay li. Paske nou tout n ap sèvi Bondye, nou bezwen jwenn wayòm syèl la. E pou nou jwenn wayòm syèl la, fòk nou mache dwat, fòk nou viv byen antre nou, fòk nou viv yon vi ki dwat devan Senyè a, fòk nou viv yon vi ki agreyab devan Senyè a. Lè sa a, n a va wè grandè Bondye, epi tou, o dènye jou, nou va wè Papa a nan wayòm li. Se tout sa m te gen pou m pataje avèk nou, mes amours. E m kontan pase la nan kay la paske ti kay la se ti tèt kay nou li ye, fòk nou pase ladan l detanzantan. Ok, mèsi. Ciao!